Jojo. Wi. Yon kesyon pou Tracy. Tracy, ki dènye fwa ou pase yon bon moman ak yon fanm? Tout imaj 509 ou cho! Manman ke pa renmen zen ou menm. Sa ka gon 6 mwa wi. Pa fè koken, pa fè koken, pa fè koken. Oh! Menm fò al pipi pou wè si w pa pipi fi la ri. Sa depi 6 mwa la ou pa bay ou pa bay yon moun bat bravo nan mouda w. Wa wè l konsa wi. Bon isit m pè nèg isit. M gen mari. Oh ou gen ti bagay bout lèk de tèt ou? Ok ok. Kòman l fèt li menm? Se ti woz oubyen ponyèt bebe? Retire kò w la Angel, ba moun pale. Ou gen bout lèk li vibrat, si ti woz li oubyen ponyèt bebe? Tout imaj 509 ou cho! Li gen mari, mari gason. Li gen mari. Kòman gen? Epi w ap vin dekouraje ti mesye w la ou menm. M pa nan fanm ankò. Mantò frè m. Mantò frè m. Se mwen nan syèl la mwen tap tande l. Oh ok oh se te yon eksperyans. Konbyen tan w gen a mari w la? M panse se te jwi m tap jwi lavi m. Men te la jenès tou, ou fè tout, ou fè tout betiz yo nèt. Konbyen tan w gen a mari a? Kòman? Konbyen tan w gen a mari a? Tout imaj 509 ou cho! Manman ke pa renmen zen ou menm. Oh 4 mwa. Men sa pa konn rive w gon demon k monte w nan kay la w anvi inogire mari a? Non, non, pa bon. Hein? Mennaj la. Kòmsi ou konn santi demon w monte w di w ta monte mennaj la. Non. Kòmsi pa konn gen move jou kòmsi gen de lè w di mennaj la bon m ta inogire w menm vini m pale w. Kòmsi èske pa gen de jou kòmsi ou di mennaj la jou sa e pa jou e jou gede l ye wi retire kò w nan kay la kòmsi pou al lote lòt moun. Non. Ok ok mennaj la chanceux. Tout imaj 509 ou cho! Yon bèl bagay. Antouka ti cheri, lorsqu'on est adolescent nou fè tout tenten, nou eseye tout bagay. But m swete ke Pè Jojo li 3 zè, li 2 zè 55 nan gyèt manman w. M pa mete w veye lè pou mwen. M pa nan koko manman w m ap fè. Jezi menm nan travay moun yo ap fè m di betiz. Men òlòj mwen la, men lòt telefòn mwen la, m ap log off la. Sèl bagay fò ti nèg la ret pridan a reyon dèyè l nan kay la paske m konnen lè nou konsa gen de jou nou pa sou bon bò. Tout imaj 509 ou cho! Gen de jou, gen de jou nou pa sou bon bò a, se pou ti nèg la. M ap tande w wi Pè Jojo. Gen de jou ti nèg la ka panse nan dòmi l ye l ap bay epi w ap jwenn yon ti tou dèyè l. Fò ti nèg la pridan paske nou pa bon moun. Bravo. Ay di kenbe la ti cheri ou bèl timoun. M pa konn si w ap soti pwodui bote, ou gen bèl ti mekòp. But fè yon bagay a bote w ok. Paj tiktok la desann fè yon lòt paj tiktok di moun yo e la m ye. Mete plezi lè aprè midi monte epi ou menm Angel ou vin fè yon live.